Madam, kòman w rele? Dania Gantier. Dania Gantier. Ki kote w sòti, en? Mwen sòti Jakmèl. Ok. Mwen abite Bomon. Ok. Zòn Kasanèt. Zòn Kasanèt? Wi. Dakò. Men, madam Dania, m ta ankouraje w fè yon ti pale pi fò pou moun yo tande koze a. Kisa ki mennen w nan Radyo Lapwofesi? Bon, rezon ki mennen m Radyo Lapwofesi, E mwen lekòl Sainte Famille de Beaumont, Collège Sainte Famille. Epi gen yon pwofesè, e Mèt Fito Figaro, ki gen yon ti pwoblèm ansanm avèk mwen. E dabò mwen se prezidant nan Club de Paix. Li gen nimewo mwen, nou konn pale. Li konn fè m apwòch. M pa joure. Apwòch kisa? Apwòch santimantal. Dakò. Di li renmen m, li sesi. L ap mande w fanm? Wi. Dakò. Men m pa joure, m nik kanpe dèyè, m pa dakò dèyè non m. Epi, gen yon lè m wè l bò lakay mwen, ap vire sou moto. M di, chè mèt, ou konn fè wout sa? E li di m wi. E dèyè w m ye wi, e ou m ap chèche. Yo di m e bò isi yo rete, m di e ou m ap chèche. M di kòman w ap chèche m nan? Li di a m bezwen pou n fè yon ti pale de prè. Mwen gen kay yon kouzen m ki tou pre an la. Pa gen moun la, e ou ka vin kote m pou nou fè yon ti pale. Se t on dimanch, m di a m pral legliz wi mèt la. Li di e pa gen pwoblèm aprè legliz. Vrèman vre m al legliz, l al tann mwen, m pa al jwenn li. Epi gon lè ankò, m wè l Bomon. Li di m, ban m ba w woulib non. Paske m anvi w peze gwo. Alò m p ap di mo a twò vigè. Men li di m li 100 bwose, li di m li trè vigè pou ka kole gwo bagay ou a nan do m. Ah bon, l anvi peze gwo chouchou, gwo kisa? Chouchoune, sa w vle di? Wi, wi. Dakò. M di a, chè mèt, m pa prale lwen. M pa pral lakay mwen, m pa pran woulib. Epi yon lòt fwa ankò, m ap pase, t on peryòd rara, m ap pase devan lakay li a. Li rele m prezidant, pa bliye m di w m se prezidant Club de Paix, e konsa l konn rele m. Rele m prezidant, vini m pale w. M antre al jwenn li anndan. Lè m rive, l kenbe tèt mwen pou l fè lanmou ansanm avè m. M di, o chè mèt. San konsantman w? San konsantman m. Li kenbe m, li vle pou m anbrase l. M di, o chè mèt, ou pa gen respè pou kay madanm ou an? Epi, mwen Men sa se vyòl li ye. Se vyòl li ye. A ou pa ka ni kenbe tèt mwen pou di m pou m fè lanmou ansanm avèk ou. M pa t gen yon kondisyon avè w. M pa t gen yon kondisyon ansanm avèk ou. Ok. Epi, sa rete la, sa rete. Sa k pi fè m mal nan istwa a, gon bon jou n al chèche yon dlo pou n met nan lekòl lan paske n ta pral fè yon ti fèt. Kounye a la, swa, bò zòn 5 è, n sot nan izin, timoun yo al met dlo pa yo a anndan epi m deyò a, li vin kote m. Li di m konsa, e ou ka vin kote m nan lè sa wi, nan nwit p ap gen moun nan direksyon an. Ah bon? Ou ka vini anndan nou gen ti kabann. Men te gen yon ekip. Sa vle di ke direksyon an te gen kabann nan peryòd la? Te gen ti kabann wi, paske te gen moun ki vin nan staj nan teknik agrikòl. E kòman lekòl sa rele ankò a? Petèt IPH? Wi. Kounye a la, m di, a, mèt la lè yo konn ap jwenn kapòt de kach anndan yo, e ou k konn mete yo? Li di, a, pa fè sa, pa di sa, bagay, ou p ap gen pwoblèm lekòl, bagay sa yo. Kounye la, m pa dakò, m vire ale. Men l toujou ap di m, o, m ap fè sipèsta, yon ti bagay pou m fè avè l, m ap fè sipèsta, bagay. Kounye a l vin kòmanse make m. Sa vle di ti bagay, sa vle di pou fè sèks avè l? Pou fè sèks avè l. Kounye a l kòmanse vin make m, li rayi m. Lefètke ou pa dakò? Wi, nan nenpòt ti bagay, li sou voye, li sou mete m deyò. Nenpòt ti erè, piga elèv gason chita kote m. M konn chita kote yon gason la, kòmsi lekòl la jan l ye a, nou chita, nou pa nan separe kòm kay mè fi apa, gason apa. Mèt Fito sa w ap pale m lan la a, li pa gen madanm li menm? Li gen madanm, li gen madanm lakay li. Ki wòl li jwe nan lekòl sa a? Li se direktè adjwen. Dakò, avanse. Men li fè kou tou, li fè fizik. Wi. Epi, kounye a li di m sa, m vire, m ale. Men l toujou ap di m, o wi m ap fè sipèsta, si m te vle fè ti sesi avè l, m pa t ap gen pwoblèm, m t ap peye lekòl. Li t ap peye lekòl pou mwen. Nenpòt ti erè, l sou mete m deyò. Alò pou l ta ede w, fòk se kouche pou l kouche w. Pou l kouche m. Nenpòt ti erè m fè, gon jou m mande l pèmisyon m al chèche yon timoun lekòl, li di swa m kite timoun nan lekòl la oubyen m deyò. Nenpòt ti erè, l sou mete m deyò. Dènye bagay li vin di m, gon lè m kanpe nan direksyon an, li vin kanpe anfas mwen an. Li di m konsa, w p ap ka fè ane a isi a non, ane filo a. E degaje w chèche yon lòt lekòl, m ap mete w deyò. Ane sa a menm li di w sa? Ah bon? Li di m chèche yon lòt lekòl, m ap mete w deyò. M di poukisa? Li di yon ti bagay pou fè avè m, w ap fè sipèsta. Men lè a m t avèk yon lòt elèv ki rele Edwina. L al nan zòrèy Edwina, l di Edwina yon pawòl tou. Lè m sot deyò a, m di sa mèt Fito di w la? Li di m men sa l di m. M di men sa l di m tou wi. Kòmkwa pou Edwina ta deplase oubyen? M pa konnen non, li genlè sa l di m nan, li vin nan zòrèy mwen, li di m, li vin anfas mwen, li di m sa tou piti. Ok. Li genlè ale l di Edwina yon bagay tou, pou moun ka pa konprann sa l vle di a, li pa la toulede moun. Epi sa rete m ale, li al vin kòmanse ap make m. Men te gon travay k ap fèt lekòl la, yon mi, yon mi yo rele mi sa mi pou lapè. Se klèb la ki t ap fè li. M te nan lekòl la, fè manje. Yo pa janm di m si m deyò lekòl la. Ok. Men, m te dwe yon 1700 dola. Yo pa janm di m si m deyò, tout timoun pase, nou admiz, n ap prepare pou S4. Epi m vin gen yon ijans, m al wè fanmi m Pòtoprens. Direktè jeneral la, an palan de Mèt Bazil, li di m ekri Mèt Fito. Lè m ekri Mèt Fito, m di, bonswa Mèt Fito. Li di m, bonswa prezidant. M di, direktè a di m pou m ekri w wi. Li di, poukisa direktè a di pou ekri m nan? Poukisa? M di, a m pa konnen, li sèlman di m pou m ekri w. Li di, an, e bon w deyò lekòl la wi, genlè e pou sa? M di, o chè mèt, m deyò, m fè S2 nan lekòl S3. E kounye a m pral fè S4. Ou te batay lekòl la, ou goumen? M pa goumen, mwen pa, m pa fè okenn, m pa, m son moun ki saj, menm direktè Bazil toujou ap di m renmen m paske m saj. E se si w pa ensolvab non plis. O wi. Kounye a la, li di mwen deyò. M di, èske se direksyon lekòl la k mete m deyò oubyen ou menm an swa paske m konnen w gen pwoblèm ansanm avè m? Li di, e deyò wi, m di w m mete w, w ap pale, w ap pale, w ap pale bagay. M pa bezwen repete l. Wi, m konprann, m konprann sa w vle di. W ap pale, a, a. E deyò m di w m mete w, eben w anndan lekòl la, e deyò m di w m mete w. Ou vle m pran desizyon k pi grav la? Kounye la, lè l di m, m ap pale a, a, m oblije mande l, kibò l wè a, a? Kounye la, li di, yo di w mete w deyò lekòl, ou vle m pran desizyon. M di. E alò, si m byen konprann, madam, oubyen matmwazèl, nan moman n ap pale a, lekòl la mete w, direktè a mete w deyò. O wi. Kounye a la, sa k pi rèd la, m gentan prepare tout afè m, fè inifòm, e tout timoun mwen ofri l, yo di pa menm gwosè ansanm avè m, yo p ap ka achte l, se inifòm pa yo y ap fè. Kounye a la, lè m di l èske li mete m deyò a, li fin di m sa. Deyò a se de bouch a orèy oubyen sa mansyone nan kanè a? Bon, pou m onèt ansanm avèk ou, m te dwe yon kòb lekòl la, m pa t ko pran.